konnen reyalite peyi a. Premyèman, si se majistra ou te gen pouvwa, ki te gen mwayen pou fè ansanm de travay nan vil la oubyen nan komin nan, se pa konsa komin yo t ap ye. Paske toutotan ou ka travay, ou ka fè dè choz vizib e ansanm avèk popilasyon an, se yon anplis i ye pou majistra. Dezyèm bagay, se pa majistra a ki la ni pou chwazi kote pou èpòt la fèt, ni pou konstwi èpòt. W ap pale de litoral la. Litoral la, ou di nou p ap ka deplase moun yo kote yo ye a. E moun yo ap deplase e jan yo dwe deplase e lè yo dwe deplase. Paske kòm jounalis, mwen ta swete w ale anndan mache nan Chada pou w wè anndan mache a vid, epi moun yo pran tout lari a. Demen maten, lè yon kamyon san swete ta pèdi fren, li rantre sou yo, se menm nou menm k ap al di ki kote chèf yo te ye. Sa, pou plizyè rezon, machann yo pa ka rete nan litoral la. 1, se sèl nou ki gen lanmè ki jete fatra la vin fè mache ladan l. Dezyèmman, se sèl nou tou ki genyen bò lanmè a pou moun yo vin fè mache. Litoral la pa mache. Litoral la, li la, se, si w ap kontwole les 100 pas du roi DGI dwe retire pou fè plaj e anbeli kot lan. Men, fò w konnen tou gon pwojè sou litoral la ke TPTC li menm kòmanse. E nou menm, TPTC mande lameri pou retire machann yo. Nou menm nou retire machann yo, kounye a TPTC la pou fè swivi, pou fè kontinye wout la, fè twotwa yo, epi anbelisman e kot la se lameri. Pou Chada 2 kote kay yo kraze a, se yon pwojè gouvènmantal ke l te ye. E kounye a la nou ekri ministè a a maintes reprises, an palan de ministè de l'Intérieur, ki se ministè titèl nou, pou di ke espas la pa ka rete konsa. Te gen yon pwojè sou prezidan Jovenel, li pa kontinye, li gen pakin minisipal la, li genyen litoral la, e gen anbelisman anviwònman e sant e vil la, katedral la, acheveche a, ansanm avèk presbitè la. Mèsi. Nou se afè pale, afè pale, bon. Se pou pale w la pale. Ban m di w, mon ami, jounalis kiltirèl, an menm tan politik, jis pa konnen sosyal, jodi a. E nan tout peyi, sa w wè, sa kesyon sa poze majistra, vil devlope de manyè planifye, premye bagay pou konnen. Vil pa devlope de manyè ponpye. Sètadi se pa leve w leve, jodi a w fè mache, jodi a w fè litoral, men sa w wè nan lòt peyi yo, se pa konsa yo fèt. Se pa demen maten ou rete ou wè bagay la byen fèt, ou wè bagay la byen òganize. Li antre nan plan. Se premye bagay pou konnen. Kap Ayisyen se yon vil, apa ke santre vil la ki gen yon plan amenajman sou li menm, ekstansyon vil la fèt de manyè anachik, de manyè sovaj. Sa vle di ke si w pran Petite Anse pa egzanp, yon seksyon kominal ki pi gran ke Kap Ayisyen lontan, pa menm gen plan de kanalizasyon. Se pa nou menm. Si w pran seksyon kominal Odikap, pi gran toujou santre vil la, li pa gen plan. Li pa gen plan de drenaj, li pa gen anyen. Se de konstriksyon anachik ki fèt pandan lè 30 dènyè ane yo. Mentnan, jan w sot di a, nou vini pou n akonpanye teknikman, pa politikman. Premye satisfaksyon nou, jan w mande a, se ke Kap Ayisyen pa t konpran, men komisyon minisipal ap kite pou moun k ap vini yo, ou si w ap vini, si gen lòt zanmi ki enterese, y ap jwenn yon dokiman ki se plan kominal, plan de devlòpman kominal. Nou ka fè w jwenn yon kopi pou w tande, ebyen pou w pataje avèk kòm jounalis pou gen enfòmasyon kisa Kap Ayisyen te ye, kisa l ye jodi a e kòman nou wè l nan le fiti. Sa se premye vizyon ke minisipalite a ap kite pou nou. Mentnan, nou pran tout desizyon ki dwe pran kòm minisipalite pou reyòganize komin nan, an tèm darete. Mentnan, jan m te di w la ankò, n ap redi w li, meri a pa sèlman kòm aktè ki la pou fè devlòpman nan komin nan. Jan Leta a ye, chapante a, se pa tankou Lèzetazini, ke municipal city a, se li gen tout desi fè tout bagay. Gen de direksyon de sèvis dekonsantre ki la a tou, ki sipoze gen plan pa yo e ki dwe an komen akò avèk vizyon minisipalite yo. Sa vle di, lè meri a pa egzanp, w ap pale de mache ki sou litoral la, sa k te se meri a kraze l, se sa. Men mentnan, responsablite ministè anviwònman, se pou liy litoral la ye. Meri a pa bezwen rele BSAP ki te kanpe la, non. Se djòb BSAP, wi, ki te kanpe sou litoral la, wi. Ou konn sa? Sa vle di ke sa pou konprann kòm jounalis, kòm moun ki petèt ki ap fòme moun nan radyo, m pa konnen, sou oubyen sou rezo, fòk nou konnen responsablite chak enstitisyon yo. Fòk nou konnen meri a ki djòbèy pa rapò a jan Leta a konstitiye a e kòman nou menm nou sipoze aji. Sa vle di ke pou le moman kote nou ye la a, an tèm de vizyon nou di sa deja, Kap Ayisyen se yon vil ki satire, ou pa ka fè anyen avèk Kap Ayisyen. Nou bezwen yon nouvèl vil, se sa minisipalite a ap vann nou. Nou bezwen yon nouvèl santralite, paske jodi a, Kap Ayisyen pa ka fè anyen san katye Moren. Jodi a, Kap Ayisyen se pa yon vil li ankò, mon ami, ou dwe aprann sa, se yon metwopòl. Sètadi, jodi a, meri a n ap dirije avèk yon vizyon metwopolitèn pou ke nou repanse vil la. Sètadi, nou bezwen yon nouvèl espas, yon nouvo espas pou moun viv avèk zoning. Tout peyi ou wè bagay yo fèt, yo fèt avèk zoning. Yo pa mele mache avèk kote lekòl ye. Sètadi, sa fèt nan òganizasyon. E se sa nou menm n ap fè, n ap kite. Ou p ap ka wè travay la nan imedya, men moun k ap vini yo ap konprann travay la e ke pou yo menm yo fè yon lòt Okap nan 20 an, nan 30 an, nan 50 an. Mèsi bokou.